Big up tout nèg Kouraj Jérusalem. Yè la, n ap prezante w Mòl de Castro, yon ti vil ki tou piti anndan Chili. A e pa menm kapital la non, andeyò Chili m ap prezante w la. Mwen menm a de twa frè ayisyen, n ap prezante w pou nèg k ap pale peyi an mal. Konprann? Ya e konsa n leve maten an, nou bò lanmè tou pre bò lakay nou. Nou just fè ti videyo sa pou n moutre w moun k ap fè peyi. Konprann? E moun k ap fè peyi, w ap gade kay yo konstwi sou lanmè. Sa se peyi k ap fè peyi. Konprann? On pakèt nèg k ap pale peyi mal. Sispann pale peyi mal. Fò n chanje eta lakay nou avan. Konprann? Fon ti panse a eta nou avan n pale lòt mal. Yè la nou Dalcahue. E w ap gade lobò espas tè w ap gade pa dèyè lan la. M ba l yon ti zoom pou nou ka wè la rele Achao. La pa gen pasaj a pye. Sèlman bato ki pou mete w la. E w toujou jwenn tout bato disponib. Pa gen bagay bato gen pwoblèm gaz, bato gen pwoblèm lwil, pa gen bagay konsa. Sa e peyi k ap fèt. Konprann? Se bato sa yo k ap travèse w laba a, k ap travèse moun a pye, k ap travèse moun a bekàn, k ap travèse bèt, k ap travèse machin, k ap travèse tout sòt de choz pou ale Achao. Sa se peyi moun ki met tèt ansanm k ap panse kijan pou yo fè peyi. Pati. Ya la e sou plas sa nou ye la. Kòm mwen te di l deja m avè Niko. Yeah, yon lòt fwa nou. Niko, sa w panse pou Ayisyen k ap pale peyi an mal? Yon konsèy pou yo. Monchè, bon, sa m te kapab di pou moun yo k ap pale Ayisyen mal la, m gen dwa di yo, yo pa konnen sa yo, sa y ap di a. Paske nou menm ki kòm Ayisyen ki Chili, m gen dwa di w nou gen yon vi pi meyè, sante nou, manje nou, edikasyon nou, nou pa gen pwoblèm sa yo. Men imajine w aktyèlman la, m gen dwa di w, moun ki Ayiti yo, monchè bagay la pa bon. Ou konprann? M ap gade yon videyo men, timoun pa ka al lekòl, pwofesè pa ka touche, pa gen manje, fatra men. Gade yon bèl kote. Men kisa w panse? Kisa w panse de jan Jovenel Moïse, prezidan an, ap dirije peyi a? Ki konsèy ou pote? Bon, sa m ta swete, donk, gon pwoblèm konsyans. Il suffit ke nou gen yon konsyans, nou tout pèp ayisyen. Pwoblèm lan pa sèl Jovenel. Li nan Sena, li nan nou tout pèp ayisyen. E nou menm, m ap voye mesaj sa pou nou. Fò n aprann pa vote moun pou 1000 goud, pou 500 goud. Sa yo, depi n ap vote moun yo, yo p ap janm ay fè bagay la pou nou. Mèsi. Nou toujou ye la, la, yon mache atizana. Yon mache atizana, mezanmi. Kote w ap jwenn tout bagay nèt. Konprann? E a menm jan a nèg k ap fè shopping Ayiti k pral dechouke non, pa gen bagay sa isit. Tout sa w wè yo la, y ap dòmi la a bò lari an. Yo menm, yo menm, y fè polis papa. Y ap dòmi bò lari an e pa gen moun k ap pran yo. Ay kòmandan Niko. Ay kòmandan. N ap byen pase Chili. Se yon restoran. Yon restoran ki konstwi sou lanmè. Gade, m panse nou wè tout bagay byen. Konprann? Nou wè tout bagay trè byen la. La a nou pral moute asansè, bagay konsa li ye. Èske nou wè, èske nou wè? Sa son ti pwovens. Konprann? Sa son ti pwovens anndan Chili. Pou nèg k ap pale mal. Konprann? N ap byen pase. Nou kite inivèsite nou. Nou kite inivèsite nou, nou vini Chili, bagay. La nou pa ofri nou anyen. Men kò nou fè nou mal ak travay. Wè, n ap byen pase, gade m non. De la tête aux pieds, byen pase cheri. Byen pase. Sa son leson pou nèg yo pap pran Ayiti a. La nou pral pran asansè. E si gen bagay sa lakay mesye, nèg k ap pale mal yo. Yeah. Wou! Yeah, e se konsa bagay la ye. Nou nan asansè, n ap desann. N ap desann la, ou konprann? Nou gen DJ London e Godson. E mesye, nou gen 2 mo a di wi. Kisa n ap, ki mesaj n ap voye ba moun Ayiti yo, DJ? Bèl peyi cheri. Donk isi, ou konprann? Anpil lajan. Wi. Tout sa yo se mwayen, ou konprann? Donk isi, depi m avèk DJ London, e m ansanm avèk Veronica. E esa señora no falta plata, millonaria. Esa señora rica, porque esa señora es mi patrona, que apoyarnos. Estás aquí para ella compartir algo con esa señora. Ya. Ti pase la isit Dalcahue. E m swete nou chak ki pral gade videyo sa, se pataje l. Pataje l, pataje l, pataje l. Nou gen ansanm avè nou la Veronica. Veronica, tú tienes que decir algo a los personas que va a escuchar esa video. Tú tienes que va a decir algo. Hola, soy Verónica. Un gusto de haber conocido a tus amigos y feliz de ser tu amiga. Y me encanta que estén en nuestro país, que es Chile. ¿Ah? Ya. Gracias, gracias. Ya. Konprann? Gade non, gade non. Ayiti, gade, gade, men m ap bat blan wi. Nan peyi m pa ka bat blan. Ou mèt filme. Gade yon peyi. M ap voye yon gwo kout chapo pou DJ London paske DJ London se yon jèn k ap fè yon travay ki trè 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 pozitif nan lokalite Chili a. E nou di mèsi. Paske nou swete nou al abone chèn nan YouTube, Facebook, DJ London. Paske misye ap ban nou bèl ti bagay. Ok, mèsi se sa m t ap di. Plek, plek. Toto asansè, nou la men, n ap byen woule, n ap byen bagay, ou konprann? Donk sa se, sa se yon lòt bagay ye la. DJ London nan kay la, ou konprann? Yo. Yeah, Godson. Bon bagay, man. LG1 bon bagay. Nou pral pran ti pwason la tou piti, ou konprann? Nou pral fè detay la. Nou pral fè detay. Ou konprann? Ou konnen mwen, sa k te anndan m la, li pase de gwo, ou konprann? E nou gen avèk nou, nou gen avèk nou la DJ London. DJ London, ou pa ka ale konsa non papa. Konnen w gon piblik ki pral swiv ou la talè. DJ London forever. On bagay konsa l ye. Mwen swete nou al abone chèn London lan pou nou kapab wè plis bagay ok. C'est un plaisir. Abone l, abone l. Mèsi. Sobre eso que tú vendiste y cuenta a nosotros un poquito historia de Chiloé. Bueno, primero que nada, aquí lo que siempre se habla de Chiloé es sobre las personas, a los viajeros. En un momento dado, años atrás, hubo una recesión aquí en Chiloé, como más bien dicho que las pegas estaban escasas. Y los chilotes emigraron para el lado de Punta Arenas y después se fueron a la Argentina, como esquiladores. Y iban comparsas de hombres y muchas veces jóvenes también y niños a tratar de sacar la lana a las ovejas, que se llaman esquiladores, y ellos cuando iban para esos lugares ganaron dinero y mandaban de la Argentina plata para Chiloé para comprar terrenos y animales. Ay, qué bien. Entonces también podemos hablar sobre el tema de la mitología. Mitología. La mitología, tenemos al Trauco, tenemos a la Fiura, a la Pincoya, el Caleuche y varios otros que no, el Tancabilú, Tantembilú, y varios que son de la mitología chilota. Pero realmente aquí, por ejemplo, hay mucha gente en la vida moderna, mucha gente que es artesana, que se dedica a lo que tiene que ver, por ejemplo, con las cocinerías, con los hoteles, hospedaje y llevarlos también a distintos lugares como turismo. Hay varios lugares, por ejemplo, tenemos aquí Cucao, donde está el Parque Nacional. Cucao. Cucao es precioso. La persona que viene a Chiloé debe ir a conocer Cucao. Cucao. Porque se reúnen dos condiciones bastante. Achao igual. Tiene Achao, sí, iglesia la iglesia, la iglesia que está con tarudos, los de madera. Ok, sí. Entonces es necesario que las personas lleguen hasta aquí, conozcan esos lugares que son hermosos. Rodrigo, ¿me alcanzáis ese que está ahí? Aquí hay 33 islas Ese negro, que la gente muchas veces no ha viajado, que llega aquí. 33 islas a los alrededores. Así que nosotros instamos a todas las personas que vienen de... Sí, sí, no, dígame nomás. ¿Cuánto vale ese? ¿Cuánto vale el...? Yo, 1500. Te lo dejo en 1000. ¿Y el barquito cuánto vale? 1000. Ya. ¿Para allá los dos? No, no, yo quiero... Yo, konsa l te. Nou ka toujou wè sa, e moun n ap fè entèvyou avè l la, misye ap vann, se misye ki mèt tout sa yo. E n ap kontinye entèvyou a toujou, e misye ap vann lòt moun. E nou kapab wè sa, e n ap wè lòt moun l ap vann yo. Porque ella condimentando.